Men lè l ye freo poko janm antre, depi maten l sòti wi. M bezwen pou m pale m pa ka jwenn. M ap oblije fè tizè vin la. M pa ka rete nan yon kwen kay tout tan. Se kòmsi se zonbi kay la m ye oh. Alo. Kot telefòn nan te ye? Dat sa telefòn nan ap sone. Bon l gentan bay 2 son. An vèg sa ou pa janm pa sone ou menm. Se yo. Men kisa w ap fè la boo? Tanpri ou menm. Mwen rele w la se pou m ka di w tèlman manke m, anfen. Pa pase w. Bon m te manke w konsa epi w pa t rele m. Mwen vire wi. Ki bagay frè m w ap pale la? Bon m di w mwen vire w se de frè m w ap pale. Ou pa renmen m? Ah m pa renmen lè w ap di sa boo. M konnen se pwoteje w ap pwoteje m. Men fò w konnen tou prezans ou enpòtan pou mwen. Dakò. Ok, m ap tann ou boo. Ou pa bezwen menm frape non, m ap antre w ap jwenn mwen. Dakò papi, I love you. Mezanmi m ap tann ou. Kenny! Oh. Ou oblije fè m sote konsa. Leve non. Ban m ba w bwa. Bon, kounya m ap pale avè w men. Sanble w gen 10 minit ou gentan ap dòmi. Mwen fatige. Menm lè w leve nan dòmi ou bèl. Mèsi. M pap di w m kontan osi non paske menm ke m pa wè w m kontan. Rezon? Wi, paske m panse avè w a chak segond epi ou se moun ki vin met limyè nan vi m. Ban m ba w. Cho sa tèlman fè w byen. Ya. Se trè natirèl. Ya. E konsa mwen renmen madanm mwen. Ou pa vle lajan. Se pa pou sa non. Mwen renmen fanm natirèl. Nòmal. Paske manman m te yon fanm natirèl. Afè l fè nou tout nou kat avèk 3 papa. Tèlman li te natirèl, tout nèg se fanm natirèl yo t ap goumen pou yo. Sa k fè w ri la? Bon, ri a genlè li yon ti son byen lejè wi. Se pa byen lejè, pa byen lejè non. A vle di, ban m di w. Gon gason k parèt devan yon fi, fi a pa ka reziste. Fanm nan bèl, li natirèl, li gen long cheve. Menm jan avè w. Nan di manman m li byen pi lejè. Non se jis yon blag. Pa pran sa pèsonèl. Pa fè sa cheri. Se nòmal pou m ale. Pa fè sa. Oh, ou fè m fache. W ap trete manman m pye lejè baby. E pa pye lejè. Bon, pou m fè 3 pitit ak 3 papa. Bon e si l tande w? Si m al di l sa, li p ap dakò nan ras nan kò non, malgre m renmen w. Non, bon l ap konn son verite m konn. Ok. Menm dòmi yo konn verite a. M wè sa wè. Chak segond ou chanje fon dekran. Ou konn aprè manje se foto w fè. Fòk chanje fon dekran. Li an palan de sa, m kwè w te di m se nou de manmi w genyen. Ba. Aprè manman m mouri, te gen de ki te mouri dèyè l. Se sa k fè m di sa. Dakò. An palan de sa, depi kilè frè w la soti la? Depi maten wi. Masisi depi maten li pa lwen rantre non. Donk ou tande l sòti, se jis lè solèy la kouche pou l fè nwa pou wè freo rive. Yo, freo genlè gen pye lejè wi cheri. M pa konn li. Ay mesye libètin. E ka gen plizyè fòm tou wi. Pase mwen gen fè sista m fè jalou. Oh. Jan l jalou la epi l gen fanm kanmenm. Fanm la gen fanm nan. Mwen wè l gen 3 4 wi. Ah sa k pou tou. Li ka gen tou. Bon. Avantaj mwen bon. M ap reziye m. Wi chak kon l pati m ap vin wè w. E chans sa m jwenn li menm. Ok. Bon baby, bon mache ak wotè cheve sa nan tèt ou nan lari a? Ah cheri, sa pa anyen. Sa pa anyen? Non. Gade. Bon mache ak pyès, se pa pou m delenkan. Ou wè pwochèn fwa lè w vini, m ap tou pran yon sizo pou m ap tchake yo. Petèt w ap fè yo. Ok. Degaje w. M pa ka di w anyen. Tout sa w vle m dakò. Se sa? Ya. Dakò. Kilè li la? Oh. Kenou? Se kiyès sa? Mennaj mwen freo. Kòman mennaj ou a Kenou? Sa di chak fwa m pati ou mennen jenn nonm sa nan kay la kareman? M pa panse ou te ka fè m sa non Kenou. Konn kòman m jalou pou ou Kenou pou w ap fè m sa? Konsa m t ap rete? Mwen avè w bon dizon Kenou. A 25 an ou te di ou t ap gen mennaj. A 25 an freo? Ou riske gache avni w poutèt yon renmen? Se sa k pral gache avni m nan? Se sa k defini avni pou mwen? Ou fè m vrèman desi de ou menm. Oh. Kenou m gen anpil bagay pou m di men franchman fè jenòm nan deplase avan ke m pale. Kizè ou ka rive? Cheri, m ap rele w. Dakò. Pran swen w tande cheri. Dakò. Li nan yon kay. W ap leve pati depi sizè di maten pou sizè di swa. Ou pa konnen si m manje, si m bwè, lontan ou te konn fè yon ti bout jounen la, kounya pa gen sa. Nelda k te la k te ka pale ansanm avèk mwen, li pa la. Kouman lage m la freo? Se pou sa w oblije gen mennaj la? Wi fò m gon moun lè m bezwen pale pou m pale. Ki bon, kote w jwenn jenòm sa? Mennaj mwen freo, kòman m konnen l lan? Kon pakèt vakabon k ap sòti Pòtoprens, k ap anvayi vil la. Freo, m pa konnen moun pou w pale m mal konsa de li. Men èske w konnen l? Poukisa w pa chache konnen l ou menm? Mwen pou chache konnen l? Wi. Kòmsi avè m li pral bati relasyon, donk se mwen pou chache konnen l. Ou ka chache konnen se ou k ap pale mal de li. Mwen menm m gentan konn kiyès li ye. Vrèman? Wi. Kenou, sensèman, Se swa ou aksepte ret nan kay la oubyen ou kite jenòm nan. Kisa freo? Sa w tande a ok non. Swè sa. Epi Kenny kisa k pase? M pap kite kay la e m pap kite nèg la. Kisa k ap fèt? M pap fè anyen non. Kisa k ap fèt? M pap fè anyen. Men w pa trankil non. Ou nan ki nivo malelve? Ou wè kouman w kase chèn mwen an? E lòt semèn se djòl w ap kase mwen menm. Se swa w bay kay la oubyen w kite jenòm nan. Kedou? Sista. Ah, bonswa sis. Kòman w ye la? Anfòm. Anndan. M te la wi. Ou pa wè frè w? M gentan pale ansanm avè l. Waw. Gad kòman w sote. Vrèman dezole cheri. Kòmsi w pa te nan dòmi? M pa dòmi non men fatig. Sa k ap pase konsa? M santi m fatige ou konnen. Fatige nan ki travay ou ye? M just ap panse a yon seri de bagay ki ap pase m. Nan yo bon bon. Yo pou tande sa ou gen kò pou m sou kont ou. Anplis, ah cheri. Konbyen moun? Kòman ah? Apa de ou avèk Kenou, ki moun mwen gen sou kont mwen ankò? Ou sûr? Bien sûr chérie. Aprè sa piga m tande. Ah baby, m lese tonbe sa. Kòman w ta vle pou m pa reflechi, pou m pa panse a maryaj nou ki prèske rive? Se sa k fè w nan pwofon reflechi. Ah wi baby, m konnen sousi yo anpil. M konnen w gen anpil bagay pou w planifye avèk Kenou. Wi, gen anpil bagay. Li andedan. Mwen pa byen santi. Sof ke lè w ap pale avèk li, m ap oblije deplase. Ah bon? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. M p ap al lwen cheri. E devan m ye depi w fin pale avèk li, m ap tann ou. Ebyen ok. Ok, ban m pran chèz. Sa k ap fèt menm? Men ak kisa sista ye menm? Bon la ou konnen l ap prepare. Konn sa. Talè m tande Florent te sot di m yon bagay wi. Ki de kisa l t ap pale ansanm avèk ou la? De bagay mande l de mennaj tout sa. Ah! Sis! E mwen k ap di w. Depi l fin di m li pral marye a, nanm mwen vle koupe kò l. Franchman bagay sa tèlman ban m pwoblèm, menm mache m pa ka mache. M ap viv se tankou m pa egziste. E franchman. Si w wè sa, nan televizyon l ap pran maryaj wi. Fò m soti. Kounye a nan nivo m renmen l la, li pral marye ak ki fanm? Avè m? M pa kwè. Sista! Yon m ap rele. Pa vin wap pale konsa. Pitit, m gen pwoblèm pwoblèm. Sa genyen? M gen bagay pou ou wi. Sa l ye la? Sa w manje? Kòman fè sa vini konsa? Manje pa enpòtan pou mwen ankò non. Manje pa enpòtan pou ou ankò. Pase men fò m ti gaz, sa w genyen konsa? Ou sonje de li m t ap pale la? Ou brize kè m. Lè m te pale w. Franchman, nanm mwen soti nan kò m. M ap viv, m pa egziste. Nan nivo m renmen l frero tèlman. Èske m pa jwenn lòt mo pou m mete nan plas renmen sa k fè m itilize renmen pou li? M tèlman renmen l, karèman, ou konnen l pral marye? Li di m sa freo. Li pral marye wi. Tandiske lè l t ap koze avè m lan, li pa t janm di m li gen mennaj. Sa k ap touye m lan, hein. Lòt nivo m vin renmen l. Kalme w cheri. Finalman m konprann ou. Ok. Frè Ronick jwenn mwen chita m ap pale, mwen li parèt, sista kiyès sa? M di oh. Sa li pa di bonswa. Oh, men ki bonswa l te ye sis? M di konsa, mennaj mwen? Paske m pa se timoun piti m ye pou m al nan kache, pou m al nan bay manti. M di mennaj mwen, oh, kòman mennaj ou an? Konn se a 25 an, pakèt pakèt pawòl, li a menm, li menm arive kenbe m konsa wi sista. Mwen eksplike m bay sa wi. Mwen bay se blag l ap fè. Blag l ap fè! Li di m pou m kite kay la. M oblije di m p ap kite kay la. Nou menm manman, nou menm papa. Kay la se pou manman, papa m li te ye. Chaje wi. Oh, se swa. Se pou antann avè l wi. Ki antann? Fò w tèlman jalou sista. Li di m se swa m kite kay la, m kite renmen, renmen sèl, se pa jalou, jalou, se renmen. Non, sa e jalou, jalou. Li gen yon lanmou pou ou. Jalou, jalou. Èske se avèk fanm m ap rete? Non. Ebyen avè l m ap rete. Ebyen li di se tann 25 an l ap tann li. 25 an. Bon li menm li pa tann 25 an se mwen ki tann 25 an. Non, ok. Gason avèk fi pa menm. Menm bagay la. Ou wè nan plas ou, si se mwen, mwen ap pran sa ou di mwen, gen bagay m pa t ap fè. Sa pa t ap fè non. Pa fè m sa lè w t ap pale avèk Kenny w la, tout jounen, tout lasent jounen manje ap jete w ap vin di konsa. Sa vle di gen lòt mannyè k pi rapid m t ap aji pou ou cheri, gen lòt mannyè k pi rapid. Lè w t ap koze avèk Kenny, koze w t ap koze avèk Cheri m t ap bay bal. Kenny pa t janm reponn ou. Kounye a la w ap vin di sa. E ou wè si ke se moun manman nou te la li te gentan fin konn relasyon sa, m tap bay bal. Monchè pa vin pale m de relasyon tande ou byen pase pa vin pale m de relasyon. Sa w konnen? Ou konnen m pi bal ke w la. Ou konnen degaje w avè m non. Mwen gwo la m pa ka sipòte degaje m pa bezwen w nan. M ap byen kontan pou maryaj la ta fèt, petèt m ta rale ti souf. Genlè w ap viv. Oh serye wi sista. Pase si tankou wap viv nan kay la ansanm avèk mwen petèt wap wè kòman Flo te tèlman. M pa ka sòti, m pa ka gen zanmi. Men pafwa tou genlè se sa l wè li fè nan lari a sa fè li kenbe w di konsa. Genlè sa. Se sa l wè lap fè menm. Menm, menm gade menm m konn bezwen pale ansanm avèk yon moun, m konn bezwen di yon bagay, tankou m gon bagay kap travèse m bezwen esplike yon moun sa m genyen an, petèt li ta ban m yon konsèy, m pa ka jwenn, si Nèda pa la m tou pou kò m wi. E E ni li pa chita. Nan tout lari a l ap mache, ou menm menm pou fè zòt di kay la. Talè m sot jwenn li la, se dòmi m jwenn l ap dòmi. Li pa gen tan pou li dòmi. Kote li gen tan? Mande nan ki travay li ye, ki pran tout tan, konsa w pa konn. M ap byen kontan sista, m pa ka tann. Genlè m pi enpasyan ke freo. Ebyen, fò ta eksplike l Elda wi. M ap di l sa. Mwen pou l prepare bay. M ap rele l pou m di l sa. Ebyen ok sista, w fè. Bon, m prale. Men mwen mete devan nou sista. Depi maten m kouche anndan m pa sòti. Ebyen ann ale non, m tande jenòm nan te di li t ap tann nou devan. Sa k pase? Ou te gen randevou? Mesye ki fè tèt mwen vin la. Kiyès? Rantre! Chérie, kòman w ye? Se mesye sa k fè w la? Wi, poukisa? Men cheri, ou pa t janm jwenn chans pou w di m se frè w? Li tèlman pa rete lakay la baby. Ou konbyen fwa w vin lakay la w wè l? Yo, Titine, kote w konn misye? Kòman kote m konn misye a? Ki frekansite w vle fè a? Si w derespekte l se mwen w ap derespekte tou wi, ou konn sa? Ok, pou respè m gen pou ou, fè misye di w kiyès ki fanmi li. M poko konprann bagay sa. Li rekonèt la? Non, m pa konnen si m rekonèt. Non, paske m wè w ap poze mwen kesyon ki biza. Nòmalman, e misye frè ke nou an wi. Franchman, mon amour. Yo, ou wè bagay sa, li pa ban m pwoblèm non paske tout sa k te fèt se pou yon rezon. Bon, yo bro, ou pa bezwen fistre, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Frè ke nou! Non, sè ke nou. Sè ke nou. Konnya la ou reflechi, ou santi kisa kap pase w konnya? Yo, pou jan wap trete m menn. Monchè m vrèman dezole. Sa deja pase l pase nèt. Bagay serye m sezi wi. Titine. N ap pran lòt randevou cheri m ka pale. Epi w pat janm di m sa? Men Titine, èske m te konn misye? Kòman èske w te konn misye a? M janm wè l vin la? Sa vle di lè w wè l lakay ke nou, ou pa wè l la? Yo, èske m janm wè l vin la? Li pa, m pa konn misye, e sèl frè ke nou m konnen li ye. Èske m konnen nou bay avè w, m konn wè lè l vin la? M ap pale fò. Mesye a kaptive nanm mwen, vòlè kè m, kounye a l ap wè m avè misye. Men m damou mesye a menm si l pral marye wi. E ri w ap ri m, se yon zoklo m ka pase dèyè l. Kounye a la pou m ap pran bagay misye do w ap kriye w ap vin fè m nève a. Ou wè sa k bèl la? Pandan se tan ou menm, ou damou misye e mwen menm k ap fou pou ke nou. Ey serye wè siw te pa wè kèm. Misye te mèt te banm whatever kou lòt bwa m pa tap janm fèl anyen paske m renmen Pa dim, sa vle di w rankontre avèl kanmenm? Ya, e misye wi. Epi w pa janm dim sa. Nòmalman èske w konnen l? M pa konnen si w konn frè Kenny. Men omwen ou ta dim men sa ki rive. E nan ka sa, kisa nap fè? M pa konnen non. Kòman w pa konnen? Ki moun ki pral konnen pou ou? Ann pale ann antann nou. Epi si w wè sa, ou menm k ap kite Kenny? Non! Kòman non an? M pi gran pase w lòt w ap vin di non. Epi pa bat tab la. M gen dwa ladan l wi. Menm si w gen dwa ladan l, m pi gran pase w fò w respekte m. M p ap kite Kenny. M fin pale, sa Olye m kite Kenny, m ap kite w, m ap kite kay la. Kite kay la. Siyen an bay. E mwen pi gran.